E selon tèks sa a, ke Sen Matye pèmèt nou kapab jwenn jodi a, l ap pale de trezò. De kote trezò ou kapab ye? Sou latè oubyen nan syèl. Li di nou pou nou pa anpile trezò pou tèt nou sou latè. Pou ki rezon? Paske gen sa k rele mit, gen sa k rele wouy, sa ap detwi yo. Sou latè, gen vòlè. Nan syèl la, pa gen vòlè. Amèn. Aswè a, ou bezwen konnen sa, nan syèl la, pa gen vòlè. Èske nan syèl la gen vòlè? Non. Nan syèl la, pa gen vòlè. Se sou latè ki gen vòlè. Trezò ou, li kapab sou latè, konsa tou trezò ou kapab nan syèl. Se sa k fè aswè a, n ap poze w de gran kesyon. De gran kesyon. Premye kesyon gen de volè ladan l. Ki pral pèmèt nou di nou gen twa kesyon men ki divize an de. Premye kesyon an aswè a se, ki kote trezò ou ye? Nan syèl la oubyen nan lemonn? Ki kote trezò ou ye? Nan syèl la oubyen nan lemonn? Premye volè a di, nan syèl la. Dezyèm nan di, nan lemonn. Ki kote menm trezò ou ye? E n ap poze yon dezyèm kesyon, kilès ki mèt ou? Si w sou latè, bezwen konnen kilès ki mèt ou. Sou latè gen de mèt. Bezwen konn kilès nan de mèt sa yo ki mèt ou. Jodi a, lòm, an nou di lèzòm ap bay tèt yo pwoblèm pou bagay materyèl. Lèzòm panike, lèzòm boulvèse, lèzòm fou, lèzòm pa konn kisa pou yo fè ankò, yo ta rich e rich yon sèl kou. Lèzòm ap monte baryè, lèzòm ap pouse moun nan liy, lèzòm ap bay moun kout pwen, lèzòm ap frape moun ak zam, lèzòm ap pran gwo lajan nan men moun, espesyalman Ayisyen k ap fè tout jan de bagay sa yo. Pou ki rezon y ap anpile trezò yo sou latè? Jodi a se yon kesyon de I want to go at Biden country. Yes, I want to go to Biden country. Mwen vle ale lakay Biden. E m pa renmen TikTok. M pa konnen valè videyo k fèt sou TikTok nan moman sa, sou kesyon de Biden. Sou kesyon de Biden. E m ap di w, e menm kretyen yo prèt pou yo di Matye Biden vèsè Abinader. Se 3 de mwa Abinader. Kounye a se kesyon de Biden. Pou gade pou wè kòman Ayisyen ap pouse nan liy, gade Ayisyen ap bay Ayisyen kout pwen pou paspò pou m ale kay Biden. Kisa ki gen kay Biden? Lakay Biden gen dola, gen lajan vèt. E m ap di w franchman, depi yon moun rive lakay Biden, w ap travay monchè, ou pa ka pa gen lajan vèt. E ou pa ka pa gen bèl mwayen paske Biden est le président des présidents. Wi, si Biden ap vante tèt li, l ap kanpe kote l ye a pou l voye yon mesay bay Larisi, pou l voye yon mesay bay Laswis, pou l voye yon mesaj bay Lachin, pou l voye yon mesaj bay Almay, pou l voye yon mesaj bay Angletè, pou l voye yon mesaj bay Lafrans, pou l voye mesaj nan gran peyi yo, pou l di, I am the president of the presidents. Wi, mwen se prezidan dè prezidan. Ebyen, jodi a tout Ayisyen, a, monchè, nonm sa a se tonton Biden nan, fò m konn tonton sa a paske bagay yo bon lakay tonton sa a. Èske l se yon mal? Non, li pa yon mal. Paske nou bezwen lavi nou bèl, se byen. Tout moun ta renmen monchè pou l ap woule yon bèl mak machin. Tout moun ta renmen monchè pou l gen yon gwo kay epi pou lòm, lè lòm wè l pou y ap lonje dwèt pou yo di sa a se pou entèl. Tout moun ta renmen monchè pou yo di l se yon gwo dyaspora, paske dyaspora Sendomeng se ti dyaspora, men dyaspora Etazini se gwo dyaspora. Monchè tout moun, pou m pa di anpil moun, ta renmen yo ta yon gwo dyaspora. Se yon kesyon de kay Biden, poukisa y ap chèche trezò? Men kounye a, kisa Jezi Kris menm li di? Pa anpile trezò pou tèt nou sou latè kote mit ak poui ap detwi yo, kote vòlè ap kase pou antre vòlè yo. M pa kont okenn moun ki chwazi ale lakay Biden. Paske, jan bagay la ye la, menm mwen menm, si Bondye pa t rele m nan ministè, m te kapab bay lakay Biden. Paske tout moun ta renmen, monchè, pou lavi yo yon lòt fason. Men, Sentespri a kraze m. Sentespri a demoralize m sou zafè trezò terès. Li fè m konnen pou m pa anpile trezò m sou latè, pou m anpile trezò mwen nan syèl la. M p ap kont okenn moun ki a la rechèch de yon vi meyè. Men, kanta pou mwen menm, m konnen trezò mwen, m p ap anpile l sou tè sa a. Poukisa? Paske trezò sa yo ka anile. Jodi a menm kretyen yo panike yo pou kesyon ale lakay Biden, rezon an paske yo ta vle gon lòt vi. Men èske kretyen sa yo poze tèt yo kesyon se volonte Bondye pou yo ale? M ap di yo, si se pa volonte Bondye, yon moun te mèt al lakay Biden, ou te mèt wè fè kòb chak jou, voye kòb, monchè, ou te mèt te di w se dyaspora, depi l pa t nan volonte Bondye, w ap fè kòve. E Sentespri k ap pale. Depi l pa t nan volonte Bondye, w ap fè kòve. Pa gen anyen k di mwen menm jodi a, si m ta an Repiblik Dominikèn. Paske tout vizyon pa m, se te antre Chili, monchè, kite Chili, antre Kanada, paske se Kanada ki gen krèm edikasyon. Tout vizyon pa m, se te etidye syans de ledikasyon, parèt ann Ayiti, mete yon lekòl modèn. Men Sentespri a devye sa. Olye de yon lekòl modèn, monchè, se yon kesyon de lekòl espirityèl, paske lekòl modèn pa chanje moun. Valè filozòf k ap bwè kleren, valè filozòf k ap tonbe nan kannal dlo, nèg la fin fè tout etid li, wè ti boutèy li nan pòch li, l ap fè tenten, l ap tonbe nan kannal dlo, pandan ke l fè yon pakèt etid. Ebyen, edikasyon sosyal la pa ka chanje moun, men edikasyon espirityèl la kapab chanje moun. Pa anpile trezò nou sou latè nou ka fè kòve. Anpil dyaspora aktyèlman la a, pou ale Ayiti, monchè, l p ap fasil. Paske Ayiti pa bon. Yo p ap viv nan lapè. Ebyen, lòske w ap anpile trezò sou latè, menm nan lapè ou p ap viv. Paske a nenpòt kèl moman, monchè, vòlè a li menm, li p ap dòmi. Je vòlè a fikse sou, li p ap dòmi. Fò ba li pa l nan tout trezò w genyen yo. Men m ap di w, si w anpile trezò w nan syèl la, trezò w byen anpile, paske mit ak lawouy p ap ka pran yo. Kote yo ye a, y ap sèvi. Men kounye a, kòman yon moun kapab anpile trezò li nan syèl la? Anpile trezò ou nan syèl la, se fè sa ki nan volonte Bondye. Anpile trezò ou nan syèl la, se ede moun ak sa ou genyen. Anpile trezò ou nan syèl la, se fè bon zèv sou latè. Chak sa w fè ki bon sou latè, li make nan syèl la. Ki kote trezò ou ye? Èske se sou latè oubyen èske se nan lemonn? Anpile trezò pou tèt nou nan syèl la, kote ni mit ni wouy pa ka detwi yo, kote vòlè pa ka ni kase antre, ni vòlè yo. Paske kote trezò ou ye, se la kè ou va ye tou. Nan ki sa kè nou ye? Èske kè nou fikse sou zafè Bondye oubyen kè nou fikse sou zafè materyèl? Kè mwen bezwen fikse sou zafè Bondye, sou zafè espirityèl. Lè yon moun ranpli avèk Sentespri a, moun sa entelijan. Ou wè mwen menm, m pa bezwen al lakay Biden pou m gen dola. Kote m ap sanble trezò m nan syèl la, epi Bondye ap voye dola ban mwen. M p ap dekouraje okenn moun pou m di w monchè pa vwayaje, monchè pa al chèche yon lòt vi. Se nòmal, paske menm nan Bib la l pale de dyaspora. Se nòmal, se volonte Bondye pou dyaspora nan yon lòt peyi e menm nan gran peyi. Men si l pa nan volonte Bondye w ap fè kòve. Vèsè 24 la ki di nou pèsòn pa kapab ap sèvi de mèt. Paske se oubyen li rayi youn epi li renmen lòt la. Pa bliye dezyèm kesyon, gran kesyon ki te poze w la, kilès ki mèt ou? Sou latè gen de mèt, pa gen plis. De mèt. Se Satan, se Bondye. De mèt. Pa gen lòt. Imedyatman Bondye pa mèt ou, se Satan ki mèt ou. Imedyatman Bondye pa mèt ou, Satan mèt ou. E si se Satan k mèt ou, se li k ap dirije w, monchè, tout sa w ap fè anba kontwòl Satan w ap fè tout. Pa bay tèt ou manti. Bon Bondye pa mèt ou, e Satan k mèt ou, ebyen Satan ap dirije lavi w. Paske Satan pa gen ki bon, li rize. Pèsonn pa kapab ap sèvi de mèt. Paske se oubyen li rayi youn epi li renmen lòt la. Mwen ka di monchè bon, e m renmen Izolan, m renmen Locha Remy. Non! M ap di monchè Izolan mete w de kote, Locha Remy se moun pa m. M pa ka fanatik de moun diferan pou m fanatik yon nonm k ap sèvi dyab, yon nonm e k ap pran pwen, menm si yo tire sou li pou l pa gen anyen, yon nonm ki se yon lanmò zo lanmò k ap di m anvi pran bal, epi lè w tire l bal li pa ka pran bal. M pa ka fanatik nonm sa men m ap fanatik Bondye, m ka fanatik sèvitè Bondye yo, m ka fanatik Locha Remy. Paske m pa kapab ap sèvi de mèt a lafwa. E m ap di w, gen moun k ap sèvi de mèt a lafwa, dyab la frape yo fò. Lè yon moun ap sèvi dyab epi l ap sèvi Bondye, sa gon gwo danje ladan l. Ki danje l genyen? Dyab la kite w, w ap pran plezi w. Kon dyab la wè w vle, li vle pèdi w. Monchè, si w pa lage kò w anndan Bondye tout bon vre, w ka pèdi lavi w. Paske dyab la entelijan, li p ap dakò pou l pèdi w. Olye pou l ta pèdi w, monchè, l ap pete fyèl ou. M ap ban nou ilistrasyon yon ti gason, yon ti gason. Misye k dènye pitit nan fanmi an. Manman l ak papa l. Misye di, mwen menm fò m rich, fò m gen lajan. Epi misye ale lakay dyab, misye al pran yon pwen pou l rich. Dyab la bay misye kòb. Se pa ba l kòb ankò non, l ba l lajan. Paske lè w pale de kòb, ou ka di 5 kòb, ou ka di 10 kòb, ou ka di 20 kòb, ou ka di 25 kòb, ou ka di 50 kòb. Men ou pa ka di yon kesyon de 200 kòb. Se yon kesyon de 200 goud, 200 dola, 200 peso, pa 200 kòb. Ebyen, dyab la bay misye lajan, lajan, lajan. Misye ap byen mennen, misye achte kay, bèl machin, gade, misye anfòm. Fi kouvri misye. Gade misye klere lò sou lò. Misye ap mache. Pafwa misye mete l nan yon stil kote l pa kanmarad pèsòn. Misye ap mache, l ap make pa. Epi, dyab la di misye, wè, kòb mwen gen yon kondisyon. W ap ban m manman w, w ap ban m papa w, w ap ban m frè w. Misye di, pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm. Sa yo itil mwen. Epi, misye ap byen viv. Li konte dyab la pran manman l, dyab la pran papa l, dyab la pran frè l. Dyab la planifye yon dènye moman pou l al pran manman misye, pou l al pran papa misye, pou l al pran frè misye. Dyab la file zepòl pou l plonje nan fanmi an, pou l pran moun yo nan fanmi an tou vivan. Epi pandan dyab la mete kò l deyò pou l al pran moun yo, dyab la pa jwenn ni manman misye, ni papa misye, ni frè misye, yo tout y al nan vèy de nwi nan sware sa a. E! Dyab la di, an, se sa misye fè m. Li pran lajan m, l al kache manman l, papa l, frè l anndan legliz la, m pral touye l. Epi, pandan misye ap dòmi, dyab la frape l, Ey, tonton, leve, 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 leve. Epi, misye di, kilès ou ye? Misye di, se mwen menm, dyab la. Pran kòb mwen, epi manman w, papa w, yo legliz la, m pa ka antre pran yo, aswè a m ap pran w. Ey, misye brip! Misye leve, dyab la pa aplike, li di, kote w prale? Misye di, m pral chache moun yo ba ou. Epi misye mete deyò. Dyab la pati dèyè misye. Misye kouri, dyab la kouri dèyè l. Epi misye ap pase bò legliz la konsa, misye ap veye, misye pou l antre nan legliz la. Epi l di antre la vin pran m. Menm jan w pa ka pran manman m ak papa m ak frè m, ou p ap ka pran m la tou. Misye konvèti! Misye kite bagay yo pou dyab la, li di mèt pran afè w kounye a m son lòt moun, ou p ap ka fè m anyen. Si w pa t ka pran manman m anndan legliz la, ou pa ka pran papa m anndan legliz la, ou pa ka pran frè m anndan legliz la, enben se pa mwen w ka pran kounye a m son lòt moun. Misye konvèti, dyab la pa gen pouvwa sou li ankò. Pa ka sèvi de mèt. Se swa ou renmen youn, ou rayi lòt la. Ou kole sou youn, oubyen ou meprize lòt la. Ou pa kapab sèvi de mèt alafwa. Li di, ou pa kapab ap sèvi Bondye ansanm ak mamon. Mo mamon an la, se sinonim de lajan. Sètadi gen anpil moun ki a la rechèch de lajan, gen moun ki konsidere lajan kòm Bondye, menm jan anpil Ameriken di, my time is money, the time is money, li pa pèdi tan l, li di tan l se sèlman pou fè lajan. Mwen menm avèk ou, nou bezwen ase entelijan pou nou konnen nou pa kapab sèvi Bondye ak lajan. Gen moun tout plan l la, monchè, se pou l rich nèt. Epi, nanm li pako sove. Wè si nanm ou pako sove, ou te mèt te gen lajan, ou te mèt gen bèl bagay, ou te mèt te gen richès, y ap pase granmesi pou granmesi, y ap gaspiye. Dyab la monchè ka maltrete w epi w pa jwi bagay sa yo. Sa sa itil yon moun konprann ou se yon bèl moun sou tè a, ou gen bèl choz, anpil bèl bagay sou tè a epi nanm ou sal, nanm ou pral peri, w ap pèdi lavi w etènèlman. Ki kote trezò ou ye? Nan syèl la oubyen nan lemonn? Nan kisa ou fikse lespri w? Nan syèl la oubyen nan lemonn? Kilès ki mèt ou, Bondye oubyen Satan? Poze tèt ou kesyon sa a aswè a. Si se Bondye ki mèt ou, monchè, ou asire. Si se pa Bondye ki mèt ou, monchè, m kapab di ou pa asire. Ki kote trezò ou ye? Nan syèl la oubyen nan lemonn? Kilès ki mèt ou? Bondye oubyen Satan? Reflechi, panse. Avan w al dòmi aswè a, panse avèk sa. Pandan ke nou tout nou pral mete ajenou, nou pral priye, panse avèk tèt ou. Kilès ki mèt ou? Kilès ki mèt ou? E si w ta rann kont aswè a, se pa Bondye ki mèt ou, ou ta vle pou l mèt ou, ou kapab fè sa aswè a menm. Sinon, kafe w kapab koule ak ma. An nou mete ajenou, an nou priye. Nou priye Senyè a. Nou priye Senyè.